Kijan yo rele sa an kreyòl? An anglè, mwen konnen se mussels, mwen sispèk se zwit an kreyòl. Si nou enterese nan bèl ti pla sa avèk bèl ti moso pen sa, kontinye gade pou nou ka wè resèt la a tout engredyan yo. Pou nou fè resèt la, n ap bezwen tomat. Sa se ti tomat ki te nan jaden m yo m ap itilize. N ap bezwen bè. N ap itilize 4 gwo kiyè bè. N ap bezwen sitwon. Sa yon bo sitwon mwen te genyen, mwen pa bezwen pou l gaspiye. N ap bezwen yon ti fèy ten, mwen gen 2 fèy ten. N ap bezwen lwil doliv, mwen gen yon gwo kiyè lay rache, mwen gen yon ti pèsi fre rache tou. N ap bezwen sèl avèk pwav, mwen gen yon ti dlo ki yo te bouyi kawòt, seleri, bagay sa yo. Men si nou pa gen dlo sa, si nou gen diven blan, nou mèt ranplase dlo sa avèk diven blan. Sa se zwit la, m kwè se sa ki rele zwit la. Si nou konnen se pa zwit li rele, fè m konnen nan kòmantè la anba pou m ka chanje non an. Men m ap chache non an an fransè sou Google pou m ka ekri l pou nou. Men an anglè se mussels, ok? Men kijan yo ye, genyen ki ouvri, genyen ki poko ouvri. Men sa yo, yo m mèt di yo deja kwit, sa yo pa twò kri. Se konsa mwen jwenn yo nan makèt la, nou wè sa fèmen. Si n achte yo, se konsa yo ye, l ap pi bon toujou, ok? N ap bezwen yon ti bè ankò. Sa se yon lòt bè m te fè avèk babankou a. Tcheke anvlòp sa ki fenk moute sa pou l ka lage nou sou videyo bè a, pou nou ka konn kijan pou nou fè bè avèk wonm babankou a. N ap bezwen kèk tranch pen tou. Ok? Apre sa, pa bliye tcheke anba videyo sa kote m ap ekri tout lis engredyan yo. Epi tou, n ap bezwen dlo pou nou karese zwit la. M manke bliye. Tcheke anba videyo a kote m ap ekri tout lis engredyan yo avèk mezi yo pou nou. Ann kòmanse ti videyo sa. N ap pran enpe dlo frèt, e pa dlo cho non, dlo frèt, paske ban m moutre nou, gen ki gen tankou vye bagay ki nan lanmè a, e m pa konn kijan yo rele yo, fèy vè ki anba lanmè a, gen ki gen ladan yo, mwen renmen byen rense l, nou ka wè. Tankou ti sa yo, m byen retire yo, rense l, m ap pran dlo frèt la, vide ladan. Nou mèt kouvri l avèk dlo a nèt. Kounye a, byen, byen, byen rense yo. Lè nou fin rense yo, annik koule dlo a, mete yo sou kote. Mwen pa vle kontinye di zwit pou si se pa sa ki rele zwit la, men jan m di nou an, si nou konn non an, silvouplè, mete l anba videyo a pou mwen. Nou wè jan yo kòmanse fè dlo a blanch. N ap bat pou nou retire yo. Gen ki anndan l tou, si w te ka rache l, san w pa retire, bon, sa tou soti. San w pa retire l. Men sa tou soti, m ap lage l nan sòs la konsa. Retire sa yo ladan. M ap montre nou, tankou ti pay sa yo. Bat pou nou retire yo. M ap kite sa fè yon ti poze nan dlo a anvan mwen kòmanse koule l. Men tomat la, sa e ti tomat piti yo, m ap annik retire bò tèt la. Rache yo fè 2 bò oswa 3 ou 4 bò, ok? Se sa sèlman, pa gen anpil travay nan tomat la. Ok, kounye a nou pral kòmanse pou nou fè resèt la. Pou m kòmanse, mwen gentan ouvè fou m sou medium high. M ap mete yon ti kiyè lwil, ou pa bezwen mete anpil lwil, paske nou pral itilize bè a. Mwen renmen melanje lwil la avèk bè a, se sa k fè mwen mete yon ti kal lwil. Mwen gen bè a, m ap tou mete l. Jan m di nou an, pa bliye tcheke anba kote deskripsyon an pou nou ka wè tout lis engredyan yo avèk mezi a, ok? Kounye a m ap kite bè a fonn avèk, pandan se tan lwil la ap cho a, kite l byen fonn anvan nou mete lay la. Se gou lay la ki pi enpòtan. E sa k fè m toujou mete anpil lay. Paske se gou lay la mwen ki pi enpòtan, avè si n ap itilize diven blan tou, l ap ba l on bon gou tou. Sa se yon ti resèt mwen renmen fè lè m pa gen anpil moun k ap vin lakay mwen, si yon ti zanmi ap vin vizite m konsa, n ap gade yon ti fim. Mwen konnen mwen fè yon ti bagay tou senp, ou pa bezwen fè bagay gwo manje. Ou konprann? Konsa si gon yon jou ou pa sou gwo manje, ou annik fè l. M ap tou mete lay la. Si nou gen chalèt, chalòt, nou mèt mete l ladan tou. Gen de lè m konn mete zonyon, rache zonyon an menm gwosè a, mete l. Men nan resèt sa, mwen p ap mete zonyon an. Oh, sant lay la! Ouf! Sant lay la sèlman ap fè manje a gentan bon. M ap kite sa fè yon ti kwit pou 2, 3 minit, men bat pou lay la pa boule. Kounye a m ap lage ti ten an. M konnen gen de moun ki pa renmen ten, si nou pa renmen ten, nou pa bezwen mete ten an. M ap tou mete tomat la tou, konnen tomat la se, li gen ti dlo ladan. Bat pou bagay la pa pete sou nou, ok? Pou nou pa vin boule sou kont mwen la. Ok. Kite l kwit pou 2, 3 minit anvan nou mete likid la ladan. Nou pa bezwen tann pou tomat la kraze, paske se sa ki pral bay pla on bèl ti koulè. Pase a ti pen an nou pral manje l. Kounye a m ap pran sitwon an pou m ka pije ji sitwon. Si se sitwon vè la nou genyen, nou ka itilize l tou. Mete yon bon ti kou ji sitwon. Pase nou konnen bagay la men sa yo, bon zanmi yo se sitwon. Goute sòs la. Oh yeah. Sitwon an bon ladan. Jan m di nou, si e diven n ap itilize, itilize diven blan. Men sa se bagay e vejetab yo m pral itilize. M ap mete on, sa se demi tas li ye. M ap mete on tas. Ok. Wi, m konnen sa yon bagay frèt li ye, sa e pa dlo cho, pa gen pwoblèm, li p ap gate manje a. Sa vle di kite l rechofe ankò. Kounye a n ap mete yon ti sèl. Si nou gen poud lay la, nou ka mete l sou li tou. Si nou vle piman ladan, nou ka mete yon ti piman. Pandan se tan n ap di sa, ban m mete yon ti poud piman. Paske sa ka byen leve l tou. Talè wi, eskize m. Ban m mete ti poud piman. Sa se cayenne pepper a. Sa pike anpil. Pa mete anpil. Nou menm ki konn ki valè piman, nou ka pran. Ok, goute l. Mete yon ti sèl ladan toujou, men bat pou nou pa sale l, mezanmi. Mete yon ti pwav. Kounye a n ap kite sa kwit pou yon bon 5 minit. Desann volim nan pou l pa vin chèch pou nou. Jan m di nou, nou pa bezwen twò kraze tomat la. Goute l ankò. Paske li enpòtan anpil pou sòs sa gen bon ti gou. Ok, mwen gentan desann volim nan, nou wè ti sòs la gentan vin byen pwès. Kounye a n ap pran l, n ap lage l ladan, paske nou gentan byen netwaye l, byen bagay. Mwen desann dife a tou, mwen mete volim nan, e mwen desann volim fou a. Bat pou lage tout ti sòs yo anndan l. Nou pa bezwen pè itilize diven, paske tout alkòl la ap kwit ladan. Ok. Men lage tout ti sòs yo anndan l. Ala ti bagay timoun mwen renmen konsa. Sèl youn ki pa renmen l, se ti pitit e sa k nan mitan ki pa renmen l. Men dènye a, premye a, bon ti bagay yo renmen. M te fè l avanyè avèk spaghetti. Mwen gen resèt sa sou chanèl anglè a, n ap wè, n ap jwenn lyen chanèl anglè a anba videyo sa. Si nou enterese nan resèt sa, fè m konnen pou m ka fè l pou nou sou chanèl sa tou. Oh my gosh. Wouy! Lè m di w bagay la bon an. Lè m di w li bon, li bon, li bon. Kounye a, sa ki rete pou m fè, M ap kite l poze nan ti sòs sa. Kounye a w ap annik pran pèsi w, ou lage sou li konsa. Kounye a kite sa poze, desann volim nan nèt sou nimewo 2, si founo an gen nimewo, kite l poze, disan sa nou pral travay sou pen an. W ap pran bè a, w ap pase l sou pen an. Lè m di w ti bè sa gou a, e sa k fè li menm mwen chwazi, paske, anfen, si nou te eseye l, fè m konnen, di m sa nou panse, ok? Byen bere l, mete l sou li pou l ka byen griye. Gade ti manje a la, nou wè l la, ap gade m, di m goute l. M gentan goute menm 3 ladan. M ta swete distans videyo a fin fè m pa gentan manje l anvan fen an. Nou konnen m gen ti defo sa a. Lè bagay la bon, fò w enjoy. Mete lòt bò a. M ap pase l nan yon sèl bò sèlman, m p ap pase l nan toulède bò a. Ok, men malgre sa, lè yon bò fini, m ap vire l, paske m konnen anba chodyè a ap toujou gen ti grès la, pou lòt bò a ka jwenn pa l tou. Ou pa bezwen bere tou de bò yo. Ok? Konsa, nou wè sa tou senp. M ap kontinye fè sa. Ti resèt la fini, men kijan mwen mete l nan ti pla m pral goute a. Men pen an. Si nou pa renmen pen, resèt sa l ap byen gou tou avèk on ti bannann bouyi. M ap annik pase l nan pen an. Asid la sèlman bon ladan, m di nou, l ap bon avèk on ti bannann bouyi. Eseye l, w a di m te di w, ok? Sa se fen videyo a. Silvouplè, pa bliye abone avèk chanèl la, pataje a videyo a tout moun, tout zanmi nou, pataje a tout moun, nou p ap janm regrèt, ok? Mèsi anpil, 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 mil mèsi. I love you for watching. N a wè nan yon lòt videyo. Bye bye.